Yon premye desen pòtrè. Timoun sa yo ap patisipe nan yon kou dete ki kòmanse nan mwad jiyè e ki ap bout nan septanm, nan kolèj Raomini nan Wane nan Kafou. Anviwon 150 timoun ak adolesan vin pase tan lib yo chak jou nan klas sa a. Y ap aprann teyori ak pratik atizana ayisyen, istwa de la ak kaligrafi. Dickenson Pierre se pwofesè yo. Misye se manm prensipal Fondasyon Ensemble pour Sauver Haïti. Se li k ap òganize klas sa a. Fas a sitiyasyon peyi an, mwayen ekonomik peyi a, epi lè w gade degradasyon jenès lan tou, ou mande si toutfwa jenès lan li prale konsa, pa gen moun ki pou sipòte l. Donk nou menm li, mwen menm mwen santi nesesite pou m di bon, ban m fè yon kou dete, ban m fè yon bagay omwen ki kapab itil jenès lan diran kèlke jou. Pifò nan timoun yo sòti nan yon milye difisil, gen ladan yo se òfelen yo ye. Y ap frekante lekòl piblik kote yo pa etidye la. Pa konsekan, inisyativ Duckenson mete sou pye a trè apresye. Kòman m aprann sa? Se yon zanmi m ki vin legliz lan, li esplike m sa. Donk, m renmen pent anpil. Li di m si m vini l ap bon pou mwen. Mwen vini e m wè sa enteresan. M fè tonton avèk ne. Apre sa, m aprann fè bouch. Tout sa, m trè kontan paske m wè m ap vin yon atis. Lè Dickenson p ap fè kou, l ap pentire sou teras lakay li nan Fontamara. Li pito itilize stil abstrè lè l ap fè penti, sa ki pèmèt li eksprime l pi byen, sa li vle fè pase andedan tablo li yo. Dickenson etabli kontak aletranje kote li ekspoze e vann zèv li. Pa gen ankenn èd finansyè lòt kote. Men mwen, mwen vle fè l avèk pwòp mwen menm, paske m di bon, m ap vann dè penti, epi avèk penti ke m vann, donk m ap avanse pou m fè yon bagay omwen ki serye nan peyi a. Paske m panse ke si toutfwa ou vle fè yon bagay ki serye, donk vo mye ke w ale ak pwòp ou menm. E tout lòt moun ki wè w ap fè yon bagay ki serye, y ap swiv ou dabò. Pwogram dete a enkli tou lòt aktivite pou timoun ki pi piti yo, yon fason pou enterese yo ak koze penti. Kòmsa. Bravo! Felisitasyon! Kou dete sa a ki Dickenson òganize gen plizyè objektif. Dickenson e nou menm manm fondasyon an, nou di ann wè si na bay timoun sa yo yon aktivite pandan vakans lan. Non sèlman pou fè yo aprann yon bagay pou lavi yo, men jis eseye aprann yo tou viv an sosyete, fè kou savwa viv avèk yo, e sa yo te aprann nan lekòl la, fè yo reviv li ankò. E majorite timoun ki la yo, se timoun prèske ki san papa, ki san manman. Donk, si pa gon moun k ap panse avèk yo, si pa gon moun k ap reflechi pou yo, demen sa pral pi tris. Pèsonn pa tris nan kolèj Wayòm-Ini. Si yo p ap aprann kaligrafi ak penti, timoun yo amize yo nan seyans tankou animasyon, san konte yo pataje tan yo ansanm. Pa egzanp, nan klas atizana a, timoun yo aprann fè kat ak pwodui lokal tankou fèy bannann. Se sa m fè, aprann yo atizana kote ke y ap itilize materyèl lakay yo, tout bagay y ap jete tòk bannann. Yo wè ke se pa anyen li ye, men nou gon fason nou itilize yo, nou fè kat avèk yo, nou kreye bagay pou n aprann yo demen si Dye ve, pou yo itilize, pou yo gon seri de bagay pou yo pa tonbe ladan yo. Tankou de materyèl de dechè tou, nou ta renmen bwat kònflèks, po fyesta, pou n itilize yo, kreye, aprann timoun yo kreye, paske se timoun yo demen si Dye ve ki reponn a jèn e adilt de demen. Kou dete sa a pral ede jenn yo devlope konpetans yo gen lakay yo. Konsa, y ap ka sèvi sosyete a pi byen. Petèt ke pwogram sa a pral pèmèt kominote a dekouvri nouvo talan pami timoun yo.